E m salye nou, e m salye nou. E sa depann de lè w ap gade videyo sa, m pa konnen si se nan maten oubyen nan lasware. Deja m salye w. Jodi a mwen pote yon ekstrèmman videyo ki vrèman enpòtan paske yo pa t janm vle bay randevou, kounye a yo bòte e anbasad Brezil la kòmanse libere e randevou yo. Ok. E avèk telefòn ou an, e w ap kapab pran randevou san pwoblèm, ok. E m ap kite link lan nan anba videyo a, nan deskripsyon videyo a, ok. Ou prale, ou pral klike la. Imedyatman ou klike nan link lan, w ap tonbe, w ap vin jwenn paj la konsa sou telefòn ou an. Ok, w ap klike, epi w ap swiv tout sa yo mande. Dayè, se si w vle ou tradui paj la an kreyòl, oubyen ou kite l an franse, ok? E se tout enfòmasyon sa yo, w ap li yo, epi premye kote ou prale, ou prale nan 3 ti ba ki adwat telefòn ou an, ok? W ap klike sou li, apre sa w ap wè la, li make randevou. Dakò? E pou make randevou. Peze sou randevou. Ok? Men ni. W ap swiv byen avèk anpil atansyon. Kisa mande? W ap wè, gen yon bagay ki vrèman enpòtan pou nou konnen, pou nou pran randevou a. Se premye bagay pou nou fè. Ok? Se pou n gen yon kont. Yon kont, pou kreye yon kont kòmsi ki pwòp, yon kont ki nèf. Ou konprann, yon kont ki nèf. Pa egzanp, li pa yon kont ke, kòmsi yon kont email ke ou te konn itilize deja, enton yon kont ke ou fèk kreye, li senp. Enton, si nou pa kab kreye kont sa, nou mèt ekri anba kote pou ekri kòmantè yo, ekri di, ah, m gen pwoblèm, m pa ka kreye kont lan, mwen menm m ap fè yon videyo pou nou montre nou kòman yo kreye kont Gmail lan. Ok? E se sa yo mande, ok? Yo mande, yo di, veuillez fournir les informations suivantes pour procéder à l'inscription votre adresse électronique personnelle, ok? Sa vle di, fòk ou gen yon adrès elektwonik ki pèsonèl avèk ou menm, fòk li, ou fèk kreye l, ok? Epi w ap swiv tout sa yo, ou swiv yo, epi si w gen kèk difikilte, ou mèt ekri anba kòmantè a, ok? Ou mèt ekri anba kòmantè a, epi mwen menm, m ap reponn ou. Paske si m pran tan pou m montre w tout estrateji yo, enton, e videyo a ap rete, l ap long anpil, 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 ou konprann? Enton, e se sa, m te vle pote link lan pou nou, ok? M pote link lan pou nou, w ap sèlman antre epi w swiv tout pwosesis yo, se fasil, pa gen okenn anyen ki difisil, se link lan w bezwen sèlman. Epi ou mete enfòmasyon, ou mete non konplèt, e tout sa yo mande yo, si w vle, enton ou tradui li an kreyòl, ou konprann, epi ou asepte, epi ou tann randevou, ou ale, enton ou al pran viza w. Ok, m espere w ap abòne avèk chanèl la, tout sa k genyen de bon, ou konprann, m ap pote yo pou ou, ok? Mèsi.